Ok, se ankò avè w une fois, encore une fois, e atis ou Palmier Séraphin ki ansanm avèk ti frè l, e Doktè Gaël, ki vini pou ou avèk yon lòt ribrik When Your Little Bro Is the Doc. Kesyon stipid, de kesyon stipid ke m genyen, ke m panse lòt moun genyen tou, men yo jis pè, yo wont, yo pa vle poze kesyon. Donk, m ap poze kesyon yo pou ou. E donk, jodi a la, m ta renmen pale de remèd natirèl. Poukisa? Bon, avan m menm antre nan poukisa, m te gen yon pwoblèm asid ki grav an 2016, ok? E m te soufri anpil, anpil, anpil. Li te pran yon pakèt tan avan yo te vin di m se GERD ke m genyen. E avan yo vin di se GERD m genyen an tou, non, yo te vin di se GERD m genyen, men te gen yon bagay ki te ban mwen l. M t al Ayiti. Lè m tounen, m genlè pran H. pylori, m pa konnen. M pa santi m byen. M panse n ap fè yon lòt ribrik sou H. pylori a, paske m panse H. pylori sa a se yon devil li ye. Tèlman l fè m pase mizè. Donk, fò yo te dekouvri avan ke m te gen H. pylori a pou yo te trete l, epi kounye a, pou yo te trete, kounye a, paske l vin ban m GERD la, paske l te la twò lontan. Li vin ban m pwoblèm asid la, paske m pa t janm gen pwoblèm konsa. Donk, akoz de sa, m vin gen pwoblèm sa a, yo ban m yon seri de remèd, men pa bliye, piske se asid yo te di m avan, so remèd yo te ban mwen yo pa t vrèman ap ede m, paske gon bagay pou yo te trete ke yo pa janm trete. Ou konprann? Men, remèd sa yo, lè m vin ap gade yon seri de side effect ke yo ka bay, m vin pa vle pran yo, epi m vin al wè yon nitrisyonis, yo di m fò m chanje dayèt mwen. E lè m chanje dayèt la vre, li fon gwo diferans. San m pa menm bezwen pran vye remèd yo. M eskize m pou m di sa, vye remèd ke doktè yo te ban mwen. Non, gen anpil doktè, gen anpil remèd ke nou bay antanke doktè ki pa bon pou ou, nòmalman, kòmsi an tèm de side effects ke yo genyen. Pa gen moun ki ka diskite sa. Wi, sa, bon, men m felisite ou paske ou jwenn yon jan pou. M chèche solisyon. So, kounye a, se la kesyon m nan la. Ou konn ki lòt bagay m vin kòmanse fè ankò? M vin kòmanse pran yon seri de bagay natirèl. Ou pa ta kwè sa. Ou wè te yo rele te kamomil la? Paske anpil fwa pwoblèm m konn gen yo rele asid la, paske m pa janm gen gwo brûlure d'estomac vre. Paske m pa t janm ka konprann sa. E sa ke m konn santi a, se yon seri, se tankou se yon bagay ki mare m, ki kenbe m la nan kè m. E le plus souvent se gaz li ye. Paske lè m rann yon gaz, m santi m mye. GERD la se konsa l ye egzakteman menm. Donk, ok, paske se pa brûlure d'estomac m konn gen ke sa. Kounye a, Non, se yon sansasyon li ba ou, li ba w yon sansasyon, men se sa k ap fèt, se sa k ap pase. Kounye a, sa k vin ap ban m yon bon souf, lè m vin kòmanse pran l, se te kamomil. So, m pa ka konprann kòman avèk yon te ke m vin kòmanse ap bwè, avèk fason m manje ke m chanje m manje, ki ban m yon souf konsa, tandiske gen lòt moun ki pa konn sa, ki esklav de remèd. So, men kesyon m nan la kounye a se, poukisa la medsin. Non, chanje dayèt ou vrèman, vrèman enpòtan. Poukisa la medsin pa sèvi a bagay natirèl sa yo? Poukisa w pa di m al bwè te a? Poukisa w pa di m al bwè te a? Non, gen seri de remèd ke nou ba ou, paske nou vle ke, nou vle kreye chanjman yo le pli vit ke posib. Donk se sa ki nimewo 1 an. Ok. Gen seri de medsin natirèl ke w ap fè, men l ap ede ou, men l ap ede ou aprè yon bon, aprè yon bon moman. Sa w di a se vre, paske l te pran tan. Gen anpil moun, yo pa vle pran tan. Yo pa vle pran tan, yo jis vle pou yo, whatever domaj ke yo fè deja, yo bezwen ranvèse domaj la le pli vit ke posib. Donk, bon, gon afè de soufri tou, lè moun nan ap soufri, gen dwa pa ka soufri twò lontan. Egzakteman, egzakteman. Men nòmalman, gen seri de, you know, te natirèl, gen seri de fèy natirèl ke w ka pran an Ayiti, Men m wè la medsin, men m wè doktè, m pa janm wè yon doktè di yon moun al bwè te. Sa depan de kilti, sa depan de kilti, ou fè pati de kilti, sa depan de nan ki kilti ou sòti, paske gen seri de te, gen seri de fèy an Ayiti, ou al seri de kote, ou al Gonayiv, ou al Kenskòf, ou al seri de kote, w ap jwenn seri de fèy ki vrèman, vrèman ra, ke w pa kab jwenn isit vrèman vre, ou p ap jwenn yo an Amerik vrèman. Donk, Ozetazini, m vle di. Donk, sa se vrèman enpòtan. Gen seri de fèt ou ap jwenn ke, w ap jwenn seri de fèy Lachin oubyen o Japon, gen seri de fèy ke w ap jwenn Taylann, gen seri de fèy w ap jwenn seri de kote ke w p ap ka jwenn Ozetazini. Men kounye a, èske lè w etidye medsin, yo janm pale w de fèy? Pa vrèman, paske jan nou etidye medsin nan isi a, nou etidye medsin nan pou n kapab bay seri de medikaman ke n ap jwenn isi, paske nou travay an konsè avèk famasyen yo. Ok. Donk, medsin ke famasyen ap bay la, Medsin sa yo derive, bon, medsin sa yo derive. Oubyen se jis bagay chimik yo ye? Non, se pwodui chimik yo ye, men yo derive, yo derive, yo derive de pwodui natirèl. Yo derive de pwodui natirèl, ok. Kijan w eksplike afè pou m ap pran remèd epi pou l ap ban m yon pakèt side effect la? Gen yon seri de reklam y ap bay nan televizyon, oh, si w pran sa, l ap bon pou ou wi, l ap fikse kè w, men pa bliye, li ka deranje ren w, li ka deranje pye w, ou ka rete konsa w ap vomi, ou ka, kisa sa vle di? Sa se yon pwoblèm, paske se, paske menm medikaman w ap bay la pou l kapab teke kè a, menm medikaman sa tou l kapab fè yon efè sou ren w. Kisa k fè sa? Se jis, se jis, se paske se yon medikaman w ap bay, w ap bay yon sibstans ki kapab gen diferan efè sou diferan ògàn. Se tou. Ah, ok. Donk, ògàn ke li gen sou kè a ka yon efè, efè li gen sou kè a ka yon efè pozitif sou kè a, epi li gen yon efè negatif sou ren w. Men si m konprann byen, si yo preskri l, se paske efè pozitif la pi wo? Non, yo preskri li, se sa nou rele ke risk avèk avantaj. Donk, yo twouve ke avantaj pou yo ba w medikaman an, se son avantaj ki pi gwo pase risk. Pase risk la, ok. Donk, an rezime, remèd yo, yo derive de pwodui natirèl. Pwodui natirèl. Yes. Men yo pwodui chimik. Men. Èske se vre, gon seri de doktè k toujou vle preskri yon bagay, m ta renmen w esplike m bagay sa a, m swete yo pa fire w, men e kreyòl n ap pale, m pa kwè y ap konprann. Donk, èske kounye a, se vre doktè a gen tandans preskri remèd paske l gon kòb l ap touche? Bon, mwen menm m ka pale pou tèt pa mwen, m gen seri de preferans an tèm de medikaman ke m bay, men se pa paske yo peye m, se pa paske yo met lajan nan pòch mwen. Wi, kòmsi m konn tande gon seri de moun ki kòmsi e medikaman oubyen m pa konnen konpayi an sponsor yo. Yeah, m pa kwè doktè, yon doktè ki, yon doktè nòmal. Moralman, moralman ou pa ta dwe fè sa. Nòmal, an tèm de legalman osi, nou pa fè pati, nou pa rantre nan seri de politik sa. Donk, yon doktè pa pral preskri w yon medikaman paske li gon avantaj ladan. Non, m ka preskri yon medikaman paske m vrèman familye avèk medikaman, m konnen ke medikaman an travay trè byen, m konnen ke medikaman ka pou ou, paske gen seri de medikaman ki pa, e pa tout medikaman ki pou tout moun. Donk, m ka ba w yon medikaman ki bon pou ou, li pa bon pou misye, oubyen li pa bon pou yon lòt moun. Donk, men menm, gen seri de medikaman ke m vrèman renmen paske m wè ke yo travay nan eksperyans mwen, lè m bay yo, gen seri de efè ke yo bay, efè a pozitif. Donk, medikaman sa yo, m ap toujou bay yo. M pa bezwen ke konpayi an ki fè medikaman peye m pou sa. M pa bezwen sa. Donk, yeah, donk, legalman, yon doktè pa ta sipoze nan, ou pa ta sipoze nan sitiyasyon sa kote ke w ap bay seri de medikaman paske konpayi an ap ankouraje w pou bay seri de medikaman. E si w nan sitiyasyon sa, watch out. N ap pale a tout doktè magouyè yo la kounye a. Paske si yo kenbe w. Si yo kenbe w, ou nan cho. Ou nan cho, ok. Donk sa m ta renmen konnen la kounye a, e pou petèt dènye kesyon oubyen avan dènye kesyon, èske kounye a, lè ke ou menm ou wè yon pasyan, èske ou panse avèk, èske ou konn gade background moun nan, ras moun nan, èske ou konsidere jis tout bagay sa yo? Yeah, paske gen seri de medikaman ke si w bay yo, li ka travay nan Afriken Ameriken yo, men li p ap travay pou yon moun ki sot d'Azi. Se vre? Gen anpil medikaman ki konsa vrèman vre. Gen anpil, espesyalman gen anpil medikaman pou trete tansyon, seri de moun ki pa mache vrèman byen, li pa mache byen nan seri de Paske selon jan ras nou ye a, Exactement. Ok, gon seri de bagay ki mache pi byen avè nou. Wi, pa sèlman ras, pa sèlman ras, gen anpil etid ke yo fè tou, yo wè ke l travay nan seri de popilasyon, l pa travay nan lòt popilasyon. Bon, wè, m poze w kesyon an kòm yon kesyon stipid, e m pa menm. Non, sa se yon bon kesyon. M pa menm reyalize ke gon ke nou konsidere jan de bagay sa yo. Wi, nou konsidere se gen seri de bagay, espesyalman seri de medikaman ke nou bay, nou konsidere kiyès n ap bay yo. M ta renmen konnen. E pa sèlman ras tou, paske ou ka gen seri de pwoblèm tou, ke m ka pa ba w medikaman, paske m konnen ke medikaman an pral afekte fwa ou. M ka konnen ke ou vin wè mwen nan sal dijans lan, epi ou gon istwa de, ou gen pwoblèm ren, pa vre, epi ou bezwen yon medikaman pou kè w, paske m konnen ke ou gen pwoblèm ren an, e kounye a ou gen pwoblèm kè a, m ka ba w medikaman ki p ap afekte ren ou, men k ap travay pou kè a. Ok. Donk, fò m konsidere tout bagay sa yo. Kounye a, vrèman dènye kesyon. Èske kounye a lè w gen yon pasyan ki vini se ayisyen li ye, Èske w gon ti rasis nan kò w kòmsi ki fè w santi kèk moun sa, moun sa e moun pa m li ye, fò m trete l diferan? Non, pa ditou, pa ditou. Sa depann, sa depann, paske gen seri de moun ki. Oubyen èske w santi w konprann moun sa pi byen? Yeah, m ka santi m konprann moun nan pi byen, paske moun nan ayisyen li ye, ayisyen li ye tou. E sa k fè m di rasis la, se yon jwèt, paske gen moun ki ka jije w, di a, w ap pran pou moun sa paske se ayisyen li ye. Wi, wi, wi. Èske moun sa gen tandans aji avè w diferan tou paske w ayisyen? Sa depann de nan ki sitiyasyon m ye, paske dèfwa m ka nan yon klinik, paske m travay nan klinik tou dèfwa, epi tou m rankontre yon moun kòmsi ke m rekonèt oubyen yon moun ke m santi ke ki fè pati de kominote mwen. Gen seri de bagay m ka fè pou moun nan, m ka eseye ede moun nan nan yon sans, kote ke m santi ke. Ou gen yon extra love ou bay. E pa sèlman extra love, m santi ke gen seri de bagay ke m ka pèmèt mwen ke pou m fè yo. An di lan, m ka rele manman yo, m ka rele papa yo, oubyen m ka rele sè yo, oubyen m ka rele, ke petèt m pa ta fè a yon lòt nasyon. Yes, yes. E ke m panse ki trè enpòtan paske gen kominote se yon bagay ki enpòtan. Yeah. E se youn nan rezon ki fè m fyè dèske ou chwazi e sa ke w ap fè a paske tout moun respekte doktè, ou konprann, pa gen yon moun prèske ki pa vle, m ka konnen nan tout pwofesyon, bon yo pa vle wè avoka, men m konnen doktè a vre. Non, gen seri de moun ki pa vle wè doktè, yo pa vle al lopital. Gen moun ki pa vle wè doktè. Non, men yo menm se paske yo pè. Yo pè doktè, yo panse doktè. Yo santi ke doktè a pral ba yo yon move nouvèl, tèl ke yo panse. E pa sa non pli tou, yo panse ke doktè yo, yo pa fè doktè a konfyans. Yes, yo pa fè doktè a. Men an jeneral, kisa w panse? Yon moun ta sipoze fè doktè konfyans ou pa? Menm seri de moun yo konn kijan pou yo mennen lavi yo, yo konn kijan pou yo mennen sante yo. Donk, si yo panse ke yo pa fè doktè konfyans, m pa pran sa ditou, ditou pèsonèl. Ok, donk se te ansanm avè w e ribrik nou When Your Little Bro is the Doc. E sa w panse? Kesyon stipid? Non, a yon bon kesyon. Bon kesyon, bon kesyon. Ok, a byento.